Sa k ap fèt? Si w ap viv Brezil aktyèlman la, oubyen si w Ayiti ou ta renmen vin Brezil aktyèlman la, si w gen manman w, papa w, ou gen madanm ou, ou gen pitit, ou gen grann ou, ou gen gran papa w, ou gen yon frè w, yon sè w Ayiti, ou ta renmen fè yo vin Brezil san ke yo pa nan pase mizè, nan pran randevou nan OIM, ebyen l posib gras avèk pwogram sa ke Lula mete pou nou menm Ayisyen k ap viv nan Brezil rantre fanmi nou alèz, rapid e fasil. Se sèlman al pran viza nan anbasad Ayiti a san ke moun nan pa bezwen okenn randevou. Ebyen, m pral montre w tout etap yo, tout sa w gen pou fè, tout fòmilè w gen pou ranpli atravè videyo sa. Pran tan w gade l de kòmansman jiska lafen paske m pral montre w de A a Z tout etap yo, tout pwosesis ou gen pou pase. Ou kapab fè l pou kò w, petèt si w pa ka fè l pou kò w, ou kapab fè yon moun ede w. Fè yon lòt moun gade l e ede w san ke yo pa al bay yon bann lajan pou moun fè sa pou ou. Ou ka fè l pou kò w oubyen ede yon moun fè w, fè yon moun ede w fè l. Petèt ou ka bay moun nan yon ti mwayen. Men nou pral montre w nan tout etap ou gen pou fè, tout fòmilè ou gen pou ranpli, tout sa ou gen pou fè de A a Z. Gade l jiska lafen pou w kapab aprann tout bagay sa yo e aprann fè sa pou kont ou. Premye bagay w ap bezwen genyen, premyèman fòk ou gen yon imèl. Fòk ou gen yon imèl premyèman. Si w pa konn kòman pou kreye yon imèl, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo sa pou ou, pou montre w kòman pou kreye yon imèl. Paske premye bagay w ap bezwen, fòk ou gen yon imèl. Lè w fin posede yon imèl, moun Ayiti a ke w ap rantre a tou, fòk li gen yon imèl. Ou menm tou k ap rantre moun nan, fòk ou gen yon imèl, yon imèl ki valab, ki nòmal. Lè nou chak fin gen imèl nou, dezyèm bagay w ap gen pou fè, ou dwe kreye yon kont nan sit sa ki se gov.br, moun k ap viv Brezil la. Gov.br, w ap klike sou li, w ap rantre sou sit sa sou Google pou kapab kreye kont. Lè w vin la, w ap klike sou Criar conta, swa conta, epi w klike la iniciar. Men moun ki gen kanè dijital yo, si w gen kanè dijital, w ap travay nan Brezil, ou gen kanè dijital deja, kanè dijital kote ki gen kontra, kantite kòb w ap touche pa mwa, moun sa yo gen kont sa deja. Tout moun k ap travay nan Brezil, lontan yo te konn ba yo yon kanè, kanè fizik, men aktyèlman gen yon kanè dijital. Alèd de kanè dijital sa, tout moun ki genyen l, ou gen deja gen kont sa, kont sa ki se gov.br, ou deja gen kont sa nan gov.br. Sèlman sa w ap gen pou fè, yon moun ki potko genyen, l ap vin nan, l ap nan iniciar, epi w ap rantre CPF ou la, nòmal. Tout moun isi a k ap viv Brezil gen yon nimewo CPF ki inik avèk yo menm. W ap rantre CPF ou la epi w ap fè kontinye. Lè w fin fè kontinye, l ap ba w tout etap pou swiv yo. Etan done mwen m gentan gen kont la deja, li p ap ban m opòtinite pou m kreye yon lòt kont ankò. Se konsa. Lè w fin gen dezyèm etap, nou premye etap la fòk ou gen yon imèl, e dezyèm etap la fòk ou kreye yon kont nan gov.br nan sit sa a ki la, gov.br. Lè w fin gen kont sa nan gov.br, ou prale pou twazyèm etap la. Twazyèm etap la, ki sa li ye? W ap vin la, ou prale sou sit sa a, ke m pral ekri la. Sit sa a, w ap vin sou li la, ki se, men ni la, se Portal de Imigração. Se portaldeimigracao.mj.gov.br. Se sou sit sa w vin la. Lè w fin gen imèl, ou fin gen kont nan gov.br, ou vin sou sit sa la. Sit sa la, li ba w tout etap yo. Se sou li ou pral fè tout lòt bagay yo. Li ba w tout etap yo. Tout sa w ap bezwen. Li di w pwosesis la kòmanse 10 avril 2023. Li ba w tout etap yo, tout sa w ap bezwen. Yon moun ou ka rantre yo la. Sa se gwoup de moun ou ka rantre yo. Sa se tout kesyon repons yo poze, yo reponn yo pou tout moun ki gen dout sou sit sa. Se sa yo fè. Men nou prale nan yon lòt bagay ki kote ki ekstrèmman enpòtan. Moun ki ap viv Brezil la, ki gen moun Ayiti l ap rantre, ki se manman l oubyen papa l, madanm l oubyen mennaj li. Premye fòm, l ap bezwen premye fòmilè sa, ki se Formulário de Requerimento de Autorização de Residência. Sa se premye fòmilè moun k ap rantre moun nan l ap bezwen pou l ranpli. Kisa w ap fè? Lè w vin sou sit sa ki se Portal de Imigração, w ap klike sou sit, w ap klike sou fòmilè sa la. W ap klike sou Salvar, ou anrejistre l sou òdinatè w. Lè w fin anrejistre fòmilè sa, paske se li premye fòmilè w ap bezwen ki ekstrèmeman enpòtan. pou moun k ap rantre moun Brezil, moun k ap rantre moun vin Brezil la. Dezyèm fòmilè w ap bezwen ankò, se fòmilè sa, declaração de que o charmante reside no Brasil. Se yon deklarasyon w ap fè pou di wi m ap viv nan Brezil. Sa se dezyèm fòmilè w ap gen pou w ranpli. W ap annik klike sou li la epi w telechaje l. Twazyèm fòmilè w ap bezwen ranpli se declaração de dependência econômica. Si w gade la, w ap wè deklarasyon sa se menm preenchida pelo charmante. Charmante, kote w wè charmante? Charmante a se ou menm k ap rantre moun nan sot Ayiti a. Chamado a se moun Ayiti w ap rantre a. Sa vle di tout kote w wè charmante, se ou menm k ap gen pou ranpli l. Se poutèt sa ou gen pou ranpli deklarasyon ki di w ap viv Brezil. E deklarasyon sa se pou di wi moun nan depann de ou. Si moun nan gen plis pase, si moun nan gentan majè, si moun nan pa yon minè, li gen plis pase 18 an, w ap benyen deklarasyon sa pou di moun sa li depann de ou. Twazyèm deklarasyon w ap bezwen, e se deklarasyon sa ankò. Chak deklarasyon sa, w ap annik telechaje yo, w ap annik klike sou yo, epi y ap ba w opòtinite pou kapab anrejistre yo otomatikman. Sa se yon deklarasyon ke ou pran angajman pou sipòte moun nan. Sa k enpòtan nan deklarasyon sa, yo mete yo an kreyòl e an pòtigè. Sa vle di w ap gen opòtinite pou w konprann yo. Sa vle di lè moun nan vini, ou deklare ke ou prè pou sipòte moun nan, ou prè pou w ede l. Ou siyen yon akò, m prè pou m ede moun sa. Ou konnen gen moun, moun nan konn rantre, apre kèk jou, moun nan met moun nan deyò, moun nan pa chwazi ede moun nan ankò. Sa yon deklarasyon w ap ranpli pou di wi, m prè pou m ede moun nan. Yon fason si yon bagay ta pase, pou yo di ou te siyen yon deklarasyon, ou te di w ap ede moun nan. Sa se deklarasyon charmante a l ap ranpli. Charmante a ki se mwen, moun ki Brezil k ap rantre moun ki Ayiti a. Premye sa ki obligatwa, tout sa yo obligatwa. Dependência econômica li obligatwa si moun nan gen plis pase 18 an, moun nan gentan majè, se yon minè, li p ap bezwen ranpli l pou li. Epi, e sa se deklarasyon moun k ap rantre moun nan ap ranpli. Lè moun nan fin pran deklarasyon pa l yo, ou pral bezwen ni sa yo tou, moun ki Ayiti a pou l ranpli tou. Sa vle di moun nan ki Ayiti a gen kantite deklarasyon pa l ke li menm li pral ranpli. Si moun nan gen plis pase 18 an, deklarasyon de antecedente criminais sa ki vle di se deklarasyon sa ki ranplase, ki kapab ranplase kazye jidisyè la. Si moun nan pa gen kazye jidisyè, sa li ekstrèmeman enpòtan, li kapab ranpli l pou li. Sa vle di kazye jidisyè li pa twò obligatwa paske yo di ou kapab ranpli sa pou li, pou di non, m pa gen krim, m pa konn fè krim nan peyi m, m nòmal. Epi dezyèm deklarasyon sa, moun ki Ayiti ap bezwen ranpli, se deklarasyon pou kote ke l ap ranpli pou l di tout sa ke m ekri, tout enfòmasyon ke m voye ale yo, se yo reyèl, yo verite. Se yon deklarasyon pou di wi, m bay verite nan deklarasyon ke m ranpli yo. Twazyèm deklarasyon sa, se deklarasyon si yon moun ap antre madanm li oubyen yon moun ap antre mennaj li, l ap bezwen, si moun nan, moun ki Ayiti a se madanm ou oubyen mennaj ou, moun nan w ap bezwen ranpli deklarasyon sa pou di wi m ansanm avèk moun nan, moun nan se madanm mwen oubyen se mennaj mwen. Moun ki Ayiti a, moun ki isi Brezil la k ap rantre mennaj li, l ap bezwen yon lòt, l ap bezwen yon lòt papye ankò, li anba a la, yon ak konkibinaj, l ap bezwen tou. E si moun nan ki Ayiti a anplis, li gen, pa egzanp, moun nan gen manman l oubyen papa l ki deja Brezil, deklarasyon sa ki se deklarasyon de filyasyon lan, l ap ranpli l tou. Sa vle di, pou moun ki Brezil k ap antre moun ki Ayiti a, sa se deklarasyon pa l yo ke l ap gen pou l ranpli. Pou moun ki Ayiti a li menm, sa se deklarasyon pa l ke l ap gen pou l ranpli, pou l skane yo, voye ba ou. E gen yon lòt gwoup deklarasyon sa la ankò. Deklarasyon sa, si w, pa egzanp, si yon papa oubyen manman ap rantre yon timoun ki minè, yon timoun ki poko gen 18 an, l ap siyen deklarasyon sa pou l otorize timoun nan vwayaje avèk yon lòt moun, yon lòt moun ap akonpanye l. E deklarasyon sa, se deklarasyon moun ki Ayiti a l ap ranpli. E se deklarasyon testemwen. Sa vle di yon moun ki gen mennaj li Ayiti, oubyen madanm li, moun sa li menm, sa se deklarasyon sa se pou moun ki temwen. Temwen maryaj la oubyen temwen nan ak konkibinaj la, se yo menm k ap ranpli deklarasyon sa pou yo voye bay moun Ayiti a, k ap rantre moun. Premye fòmilè la ki ekstrèmeman enpòtan, se li obligatwa pou ranpli a. Moun ki isi a, k ap rantre moun nan. Ou pral wè kòman l fè, kòman w ap gen pou ranpli li. Sa se li menm. Premye fòmilè a, se li ki ekstrèmeman enpòtan. Si w gade la, w ap wè dados do chamante. Dados do chamante a, chamante a nou deja di w se moun ki Brezil la k ap rantre moun ki Ayiti a. L ap mete non l la, filyasyon, l ap mete non manman l, non papa l la, nasyonalite, l ap di nan kisa li ye, èske se ayisyèn, l ap mete ayisyèn la. Se an pòtigè w ap ranpli yo. Se an pòtigè w ap mete enfòmasyon yo, nasyonalite a li, w ap mete tout dat de nesans ou, w ap ekri l la. Si w se maskilen oubyen ou se yon feminen, w ap fè yon ti kwa nan parantèz sa yo la. Epi la, w ap mete adrès kote w ap viv nan Brezil la. UF sa, li vle di Unidade Federal, sa vle di gen plizyè eta anndan peyi a. Si se Santa Catarina w ap viv, pa egzanp, w ap ekri Santa Catarina. Si se São Paulo w ap viv, w ap ekri São Paulo. Eta ke w ap viv la, w ap ekri l la. Paske nou konnen Brezil gen anpil eta. CEP a se kòd postal kote w ap viv la, chak zòn, chak kote w ap evolye gen yon kòd postal, w ap mete l la. W ap mete nimewo telefòn ou la. RNM lan se yon nimewo ki anba foto nan rezidans ou, se li w ap mete la. Klasifikasyon lan, w ap di èske rezidans ou a li pèmanan oubyen li tanporè. Ou kwè ke se pèmanan pou gen, w ap ekri l la. Tout enfòmasyon sa se an pòtigè w ap ekri yo. Dat de emisyon lan, se dat rezidans ou a te fè, w ap ekri l la. Dat li valab la, w ap ekri l la. Epi la w ap mete imèl ou. Te di w li obligatwa, fòk ou genyen yon imèl, w ap mete imèl ou la. Lè w fin ranpli done sa yo ki se pou chamante a, ki se ou menm ki Brezil k ap antre moun ki Ayiti a, w ap vin nan dezyèm pati sa ki se dados do chamado. Chamado a ki reprezante moun ki Ayiti ke w ap rantre a. W ap ekri non moun nan la, filyasyon, w ap ekri non manman moun nan, non papa moun nan la, nasyonalite moun nan w ap ekri l la, lè se Ayiti w ap ekri la, dat de nesans moun nan w ap mete l la, w ap fè yon ti kwa anndan parantèz sa, si moun nan se yon fi oubyen se yon gason, w ap fè yon ti, w ap mete yon ti kwa anndan parantèz la la. E la gen yon relação de parentesco com o chamante, ki relasyon moun w ap antre a gen avè w, èske se frè w, èske se pitit ou, w ap ekri l la, w ap ekri l la. W ap ekri adrès moun nan gen Ayiti a, se la w ap mete li. E nan zòn moun nan ap viv Ayiti a, w ap ekri l la. Código postal la, w ap ekri kòd postal nan zòn ke moun nan ap evolye Ayiti a, w ap ekri l la egzakteman. E lè w fin fè tout sa, w ap ekri nimewo telefòn moun nan la, w ap met telefòn moun nan la, w ap mete nimewo paspò moun nan, w ap mete nimewo paspò moun nan la. E nan dat de data de emisyon lan, se la w ap mete dat paspò moun nan fèt la. E nan emitido em la w ap mete nan ki peyi paspò moun nan te fè, se Ayiti w ap mete paske Ayiti l fè. E w ap mete la dat paspò sa li valab la, e w ap mete imèl moun w ap rantre a la. La w ap mete done viza, se yon viza 1 an ki ap bay la, prazo w ap mete um ano, se viza 1 an la, epi w ap mete 1 an an pòtigè, w ap ekri yo. Local de emissão do viza, ki kote y ap ba w viza, se Ayiti. La se Ayiti w ap mete, paske se Ayiti y ap ba w viza. La yo di w èske gen priyorite nan dosye sa. Priyorite a vle di èske y ap ba w, w ap bay rezon an la. Si w di, si w klike anlè a, si ou met yon ti kwa ladan, ou di wi, sa se yon priyorite. Priyorite dan le sans ke èske moun nan se yon timoun ki poko gen 18 an, èske se yon granmoun, èske yon moun malad. Si w di wi, y ap di w, w ap klike la nan ki rezon ke yo dwe trete dosye w la avèk rapidite, paske l gen priyorite ladan l. La, si w klike, si w fin di wi la, premyè opsyon an, w ap, si moun nan gen mwens ke 18 an, w ap klike, w ap fè yon ti kwa nan ti kare sa pou di, a, timoun nan gen mwens ke 18 an. Oubyen si moun nan se yon moun ki tèlman granmoun, li aje anplis, paske moun sa yo konnen yo gen priyorite nan nenpòt peyi ke yo ye, w ap di moun sa gen plis pase 60 an, epi w ap klike anndan, w ap fè yon ti kwa anndan ti kare sa la. Oubyen si moun nan gen yon maladi grav, w ap fè yon ti kwa anndan la. Oubyen si moun nan gen yon risk nan peyi a, se yon risk petèt pou l mouri, moun dèyè l pou tiye li. Sa vle di, lè w fin di wi, se yon gen priyorite pou yo trete dosye w la avèk rapidite, fò w bay rezon an la. Lè w fin fè sa, w ap desann pi ba. La ou pral fè ti kwa nan ti kare sa pou di men ki dokiman ou pral bay pou moun sa. Premye a, obligatwaman, fòmilè sa, sa se li, w ap fè yon ti kwa ladan l, paske fòmilè sa li obligatwa pou bay, paske ou ranpli, se li w ap ranpli la, w ap fè yon ti kwa ladan l paske w ap bay li. Dokiman de viagem válido a, se paspò moun nan. Obligatwaman, w ap fè yon ti kwa la, fò moun nan gen paspò pou l vwayaje a. Epi, si w ap, moun nan, fòk ou bay ekstrè dachiv li oubyen ak de nesans li, w ap klike la. W ap klike la nan ti kare sa pou di, kòm dokiman w ap voye pou moun nan, w ap bay ekstrè dachiv li ladan l. Epi, si moun nan, pa egzanp, epi lè w rive la ankò, sa se yon deklarasyon pou di, deklarasyon m te montre w kote ke w ap ranpli a pou di w ap viv Brezil la. W ap fè yon ti kwa ladan l pou di w ap voye deklarasyon sa ale tou, ke w ap viv Brezil. Epi la, dokiman de idantite w ki se rezidans ou, w ap fè yon ti kwa la paske w ap voye foto rezidans ou, w ap voye foto rezidans ou ale. Epi, si moun nan gen plis pase 18 an, w ap fè yon ti kwa la pou di w ap voye fòmilè ki di moun nan depann de ou ekonomikman, w ap klike ladan l tou. Epi si moun nan se mennaj oubyen madanm, gon inyon antre nou, la w ap klike. Sa vle di, w ap seleksyone dokiman sa yo selon ka pa w la. Si se yon timoun w ap rantre, si se yon timoun w ap rantre, pa egzanp, genyen w ap tcheke. Si se yon granmoun w ap rantre, pa egzanp, si se yon timoun w ap rantre, kote l mande dokiman ki pwouve dependência econômica, ou p ap bezwen voye l, paske se yon timoun ki poko gen 18 an. Sa vle di, selon de moun w ap rantre a, se madanm ou e pitit ou, w ap fè chwa nan dokiman sa yo, paske yo chak gen yon dokiman ki ekstrèmeman enpòtan, ki asosye avèk chak moun. Epi la, kisa w ap fè la? La w ap ekri zòn kote w ap viv la. Si w ap viv an São Paulo, w ap mete komin ke w ap viv la, w ap mete komin ke w ap viv la la, epi la w ap mete dat la, epi la w ap siyen, w ap mete siyati w la. Sa se fòmilè, premye fòmilè ki ekstrèmeman enpòtan, ki obligatwa la, fòk ou voye l ale. Se konsa w ap ranpli l. Se trè senp, se trè fasil pou kapab ranpli fòmilè sa. E lè w fin ranpli fòmilè sa, deklarasyon de rezidans ki pwouve ke w ap viv Brezil la, se li pi senp toujou. La se non w ap mete, w ap mete ki nasyonalite w, eta sivil, èske w marye oubyen w pa marye. Pa bliye enfòmasyon sa se an pòtigè w ap ekri yo. Epi dat de nesans ou w ap mete la, w ap mete non manman w, non papa w la, w ap mete CPF ou oubyen RNM ou la. CPF oubyen RNM lan se nimewo ou wè ki anba foto nan rezidans la, w ap met telefòn ou la, adrès ou la. Familiar chamado se moun w ap rantre a, w ap ekri l la, w ap ekri non moun ke w ap rantre yo la. Si se 2, 3 moun w ap rantre, w ap ekri yo la. Epi lè w rive la, w ap siyen, mete nan cidade ke w ap viv la, epi nan ki eta li ye, w ap ekri yo la. Epi w ap ekri dat, ki mwa, nan ki ane, moman ke ou ranpli fòmilè a, epi la, w ap siyen ladan l. Se trè senp. Dokiman sa yo, lè w fin ranpli yo, se konsa w ap fè pou chak dokiman yo selon ka pa w la. Sa vle di selon ka pa w la, si se yon timoun w ap rantre, gen dokiman la ou p ap bezwen yo. Si se yon timoun w ap rantre ki poko gen 18 an, deklarasyon de dependência econômica, e declaração de compromisso de manutenção, deklarasyon de antecedentes criminais la, pa egzanp, deklarasyon sa timoun nan pa bezwen, timoun nan poko gen 18 an. Li p ap bezwen enfòmasyon sa yo. Èske w konprann? Si yon timoun w ap rantre, li p ap bezwen deklarasyon conjunta. Menm si w wè gen deklarasyon la, moun ki Ayiti a w ap rantre a bezwen ranpli, men li pa obligatwa paske timoun nan li menm gen enfòmasyon li poko gen, li p ap bezwen ranpli yon seri de detay Paske li poko gen laj pou sa, yon seri de bagay. Sa vle di selon ka pa w la, yo chak gen yon kantite dokiman ou kapab ranpli e pou kapab voye ale. Lè w fin ranpli dokiman sa yo, w ap bezwen skane yo. Lè moun Ayiti a fin ranpli dokiman l ap genyen pou l voye ba ou yo, l ap skane yo otomatikman pou l voye yo ba ou. Li ka skane yo, voye yo pa imèl ba ou, oubyen li kapab voye yo nenpòt lòt fason, men l ap skane yo pou yo voye ba ou. E dokiman ou pral voye sou sit la, w ap bezwen skane yo e mete yo an fòm PDF. W ap bezwen skane yo e mete yo an fòm PDF. Lè w fin ranpli tout fòmilè yo, ou prale pou etap 4 la. Pandan w sou sit sa la, ou prale la sou Migrante Web 2.0. Sa se lè w fin ranpli fòmilè w ap bezwen yo, se yon timoun w ap antre, se madanm oubyen mennaj oubyen papa w, granpapa w, oubyen manman w, oubyen grann ou, oubyen yon frè w, lè w fin ranpli tout sa w ap bezwen yo, w ap vin la kote di Migrante Web 2.0 an. W ap klike la nan sistèm Migrante Web 2.0. Epi la ou pral fè log. Se la ke ou pral kòmanse voye dokiman yo ale. Lè w fin ranpli, ou pral bezwen mete yo an PDF, epi ou pral bezwen voye yo ale la. Epi la ou pral rantre la, klike sou Enter, epi la ou pral mete CPF. CPF ou pral rantre la, paske si w te gentan, si w gentan kreye kont ou nan, fòk ou gentan, fòk ou dabò te kreye kont ou nan gov.br, jan m te di w la sou sit sa, pou kapab rantre la. Si w pa t ko kreye l, ou p ap ka rantre la. Tout moun gen kanè dijital nan Brezil, yo gen kont sa. W ap vin la, w ap rantre CPF ou la, m ap rantre sou CPF sa la, epi m klike sou kontinye. Lè m fin kontinye, m mete senha m lan, paske lè w ap kreye kont la, ou gen yon senha fò w kreye, epi w rantre la. Lè w fin fè sa, se la kounye a la ou pral voye etap ou a. Sa se yon dosye m te ranpli pou yon moun. Sa se yon dosye m te ranpli pou yon moun ki an tramite la. Tout bagay gentan an tramite. M te ranpli l le 29, le 29 jen m te voye dosye sa ale pou moun nan. Li an tramite la. Li an tramite l ap tann kisa pou yo voye di l. Mentenan, lè m fin genyen tout, lè m fin fè sa, epi m prale la, m ap klike la sou Cadastrar processo. Lè w fin gen tout, lè w fin ranpli fòmilè w, tout bagay, ou pral kòmanse pwosesis la, w ap klike sou Cadastrar processo. Lè w fin klike sou Cadastrar processo, ou gen 1, 2, 3, 4, 5 bagay ke ou pral ranpli. 5 etap sa yo. Se 5 etap sa w ap pase. Premye a ki se tipo de autorização. W ap klike sou li la, w ap pran residência. W ap pran residência prévia. Epi lè w fin klike sou residência prévia, ou prale nan dezyèm lan la. Kote ke la, w ap chwazi la ki se reunião familiar haitiano e apatriada. Epi lè w fin pran sa, w ap pran amparo legal la, li tou monte. Epi prazo, w ap pran anos, w ap pran, w ap mete 1 an la. W ap mete 1 la, epi w fè próximo. Ou fè, ou pral pase pou pwochen etap la. Ou pral pase pou lòt etap. Klike sou salvar, epi w fè próximo. Lè w fin fè próximo la, w ap bezwen antre CPF oubyen yon RNM, pou kapab kontinye etap yo. Pa egzanp, m pran paspò. Pa egzanp, m ap mete yon nimewo paspò la. Men ou menm k ap voye la, w ap antre CPF ou. Pa egzanp, m pran paspò la, m mete nimewo sa. Mete l konsa. Epi yo di m ki peyi, m pran Ayiti. M pran Ayiti. Apre sa, la, m ap bezwen met non m la, dados do requerente a, se ou menm k ap antre moun nan ki Brezil la, w ap mete non w la, imèl ou la, w ap mete l la, nimewo telefòn ou w ap mete l la, w fin mete l la, w ap klike sou plis sa la pou ajoute li. CEP a, w ap mete kòd postal ou la, chak vil kote w ap viv nan Brezil gon kòd postal, w ap ekri l la. W ap ekri nimewo kay ke w ap viv la, w ap ekri bairro a la, nan ki katye ke w ap viv. Epi la, w ap ekri L ap ba w posibilite la pou ekri non ri a nòmal. La w ap di nan ki eta ke w ap evolye. Depi w mete l gen enfòmasyon k ap, pa egzanp, CEP. Si m eseye mete kòd postal sa la, li tou di m Santa Catarina Maravilha. Li tou ban mwen tout etap yo la. Li tou ban mwen nan ki zòn ke mwen ye. Li tou ban mwen endirèkteman kote m ap evolye. Lè w fin fè sa, w ap klike sou Salvar. Chak etap ou fin ranpli, w ap anrejistre li. W ap klike sou Salvar. Fòk ou met nimewo telefòn, si w pa met, si w pa ranpli, si w pa, la li mande fòk mwen met nimewo telefòn nan pou m kapab kontinye. Mete nimewo telefòn ou nòmal. Mete nimewo telefòn ou. Lè w fin met nimewo telefòn ou, w ap kontinye. La, kote li di representante legal la, li pa enpòtan. Kote li di anexar documento a, se la ou pral mete fòmilè ke ou te ranpli pou chamante a. Chamante a, se ou k ap rantre moun nan. Premye fòmilè w ap ranpli, premye fòmilè m te montre w la, se li. Lè w fin ranpli l, se la ou pral klike la. W ap klike la pou w kapab voye l ale. W ap chwazi kote w te ranpli l la sou laptop ou, oubyen sou òdinatè ou voye l ale. Epi, la, w ap bezwen rantre, mete foto rezidans ou la, tout bagay nòmal. La, deklarasyon ke w di ke w ap viv Brezil la, se la w ap klike pou voye l ale. E la, si ou gen lòt dokiman pou jistifye yon seri de enfòmasyon, se la w ap klike pou voye l ale. Lè w fini, ou fè salvar ou anrejistre yo. Lè w fin ranpli tout etap ki se pou requerente a, se ou Brezil k ap antre moun nan. Kote ki di imigrante a, se la ke w pral ranpli pou moun ke w ap rantre a. W ap mete non moun nan la, non manman l, non papa l, w ap mete imèl li, sèks li, eta sivil li, w ap mete dat de nesans li, nimewo paspò li, w ap mete ki nasyonalite li, w ap rantre tout enfòmasyon la, consulado, se, w ap mete la, l ap ba w kote w mete Pòtoprens, w ap mete Pòtoprens, sa vle di Pòtoprens, li pa pran viza, RNM lan ou p ap mete paske moun nan poko genyen, escolaridade, se ki nivo moun nan fè lekòl, w ap mete l la. Epi lè w fin mete tout etap sa yo, la li dados profissionais. La li mande w done pwofesyonèl moun nan. La yo di w li obligatwa pou mete l, men yo pa pral analize l vre nan pwosesis bay moun nan viza. Yo pa pral analize l, li pa enpòtan vre. Li obligatwa si l gen ti kwa la, men w ap chwazi nenpòt pwofesyon la. Lè w rive la, pa egzanp, m ka chwazi nenpòt pwofesyon la, m mete nan pwofesyon an. Pa egzanp, m klike sou rechèch, pa egzanp, mete, m ekri auxiliar. La, m ekri auxiliar, l ap ban m anpil enfòmasyon m kapab chwazi. Li ban m auxiliar la, m pran. Epi lè w fin la, l ap di w local de trabalho ki kote w ap travay. La w ap mete kote w ap travay la, w ap mete nimewo postal li. Se konprann, moun w ap rantre a, li poko ap travay vre. Yo di w pou mete l, men ki pa enpòtan vre. Ki pa enpòtan, se paske li fè pati etap la ki obligatwa, men yo pa pral analize l reyèlman. Lè w fin ranpli tout sa yo, tout bagay, tout enfòmasyon sa yo, la ou pral anexar documento. Nan justificativa, la, se ki rezon, ba yon prèv, ba yon rezon ki fè ke ou vle moun sa rantre, la w ap mete reunificação familiar. Sa vle di se rezon sa, se jistifikatif sa, bezwen moun nan vin reyini avè w, hein, jistifikatif sa k pwouve ke ou vle moun nan vin avè w anndan peyi a, vin jwenn ou, hein, jistifikatif se reunificação familiar. Trè senp. Epi lè w rive la, anexar documento, la w pral mete dokiman, w ap mete foto paspò moun nan la an PDF, tout bagay nòmal. W ap mete extrait d'archive moun nan la oubyen extrait d'archive moun nan, w ap mete l la, w ap mete extrait d'archive moun nan la ki pwouve, k ap gen dat de nesans moun nan, k ap pwouve tou lyen ant moun k ap rantre la, paske l ap tou gen non manman l, non papa l, w ap mete l la. Epi, si moun nan se mennaj oubyen madanm li, l ap rantre enfòmasyon, l ap mete fòmilè sa a la, ki pwouve ke se madanm li oubyen mari li. Tou depan de moun ke w ap rantre a, w ap mete fòmilè selon moun ke w ap rantre a. Lè w fini ou fè salvar, ou anrejistre l. Lè w fin fè tout etap sa yo la, lè w fin ranpli tout sa yo nèt, ou prale nan sa a se verificação de pendência. Verificação de pendência, tout sa w wè an wouj yo, se done ki obligatwa ke w dwe mete. Sa k an jòn yo, yo pa obligatwa. Yo pa obligatwa. Kote ki anexar documento a, tout sa k gen ti bagay sa yo kote w ap revize yo. Sa k wouj yo, sa k wouj yo, obligatwaman ou dwe ranpli yo. Ou dwe ranpli yo, sa obligatwa paske yo an wouj. Men kote an jòn yo, yo pa obligatwa, representante legal la li pa obligatwa. E kote ki anexar documento a, gen dokiman ou dwe al revize yo, ke gen de dokiman ou dwe voye si w pa t ko mete yo, ou dwe al revize. La se finalizar solicitação. Lè w fin ranpli tout etap yo nèt, w ap klike la sou salvar, epi w ap klike la sou enviar solicitação. Lè w fini, yo pral ba ou yon dokiman, se ladan l ap gen yon kòd. Kòd sa, l ap itil ou. Poukisa l ap itil ou? L ap itil ou lè w bezwen verifye nan ki etap, nan ki nivo dosye w la ye. Si w vini la, w ap rantre nimewo pwoseso, w ap ekri non w la, non moun w ap rantre yo, epi w ap fè rechèch. L ap gen yon kòd ladan l konsa, kòd sa la. L ap ba w tout etap yo, alèd de li w ap kapab gade nan ki nivo dosye w la ye. Pa egzanp, dosye sa li an tramite la, m fèk fè li, m ap tann pou yo ban m yon rezolisyon ki sa ap di m, apre sa moun nan l ap annik ale Ayiti, ale pran viza san l pa nan pran randevou, pase mizè. Dakò? Se konsa ou pase tout etap yo. Lè w fin fè tout etap yo, se chita tann, se chita tann pou wè kisa y ap voye di w. Si gen kèk enfòmasyon ke w manke, kèk papye, y ap voye di w sa nan imèl ou. Sa fè w ba yo dwe mete yon imèl ki bon, ki nòmal. Paske tout sa k manke, tout enfòmasyon ke w bezwen, y ap voye l, se nan imèl ou. Y ap ekri w. Ou dwe atantif avèk imèl ou, ap verifye l, ap tcheke l tanzantan. Depi tout bagay oke, y ap pran anviwon 30 jou pou yo analize dosye yo, e depi tout bagay oke, se moun nan ki Ayiti a inikman al pran viza e vin jwenn ou nan Brezil. Se rapid, se nòmal, se trè senp. Sa vle di, li ekstrèmeman ou menm pou ou gen enfòmasyon sa yo. Si w pa ka fè l pou kont ou, ou kapab fè yon moun ede w fè l, oubyen peye yo, ba yon moun yon ti mwayen, fè sa pou ou, paske li ekstrèmeman enpòtan. Si w estime ke l konplike pou ou, pou te kapab fè. Se konsa ou pase tout etap sa yo. Premyèman, fòk ou gen imèl, dezyèmman, w ap kreye yon kont nan gov.br, twazyèmman, w ap ranpli fòmilè, epi katriyèmman, w ap voye fòmilè ke w ranpli yo ale. Apre sa, se tann kisa y ap di w nan dosye w la. Se konsa ou pase etap yo, ou ka rantre moun nan nan pwosesis Lula lanse pou nou rantre fanmi nou ki nan difikilte Ayiti. M swete w pataje l avèk yon moun ki kapab gade l, ki kapab fè l pou kò l, yon moun ki Ayiti, ki kapab ede yon moun fè l tou. Afin ke ou kapab retire anpil fanmi kapab vin Brezil. E gen anpil moun ki aktyèlman la Etazini, se Brezil yo te pase. Ou menm tou kapab yon moun tou, pwochen moun, ou kapab rantre Etazini tou, vin Brezil. Se konsa, pase tout etap yo. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Pataje l, like li, e mete tout dout ou ta gen yo nan kòmantè. N ap kreye mwayen pou nou reponn. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!